Pou Ayiti chanje, Ayisyen k pou chanje. Mwen di l e m ap repete l ankò, nou p ap janm gen peyi toutan ke nou menm Ayisyen nou pa refòmate lojisyèl mantal nou. Sa se enpòtan pou nou konprann sa. Youn nan bagay pou nou depwograme rapidman se koze chak koukouwouj klere pou jou w lan. Se premye obstak ke nou genyen pou nou travèse pou peyi nou ka chanje. Fòk nou debarase nou de endividyalism de survie sa a k ap kokobe pèp lan, kokobe peyi an. Nou gen resous pou n fè sa, nou kapab fè l. Sepandan, depi 2 syèk, nou pa gen Leta pou asire sèvis sante nan peyi an. Nou pa gen Leta pou edikasyon, oubyen menm pou asire senp pwoteksyon sitwayen peyi an, pou asire pwoteksyon pèp la. Sa vin fè ke chak Ayisyen ap fè ti klan pa yo. Pèsòn pa mete nan lide li sa ke nou rele byen komen an. Nou pa konn sa. Nou pa bon nan sa menm. Nou nil. Chak ti gwoup nan peyi an, e menm an dyaspora, ap defann ti pwòp enterè pa yo. Se sa nou menm nou rele endividyalism de survie an. Ou kapab wè sa klèman nan kantite sèvis prive k ap vann pano solè, k ap vann jeneratris durjans, kamyon sitèn k ap vann dlo, avèk konpayi sekirite k ap vann sekirite, anfèt, nan tout peyi an, yo blayi toupatou. An reyalite, sitwayen ayisyen te ka kolektivman egzije yon rezo nasyonal elektrisite nan men Leta. Men sa ke nou fè kòm pèp, sa ke nou fè kòm Ayisyen, nou prefere konstwi pwòp endepandans enèjetik pa nou. Nou konprann byen, lòske sa fèt konsa, li pa ka bon pou peyi an, li pa bon pou kolektivite an. E paske se aplike yon solisyon endividyèl a yon pwoblèm ki kolektif. Li pa kapab bon pou peyi an, fòk sa chanje. Sa dwe chanje. Fò nou chanje mantalite sa a. Èske nou konnen nan sosyoloji politik, Ayiti se premye egzanp yo pran lè y ap pale de peyi ki an defisit de kapital sosyal? Nou konn sa sa vle di sa? Kapital sosyal se kapasite sitwayen genyen nan yon peyi pou yo reyisi kolabore e atenn yon objektif komen oubyen yon objektif pataje. E nou menm Ayisyen, lè y ap konpare nou a lòt pèp, kapasite sa nou pa genyen l, nou zewo bare, nou pa fò ladan menm. Nou pa ka mennen yon pwojè ansanm, se sa k fè w kapab wè ke nou kapab reyalize ke gen plis ke 100 pati politik avèk yon 50 lidè apeprè nan peyi an, kote chak grenn lidè vle pran tout pou kont li, pa kite pou lòt. Nou pa ka fòme yon kowalisyon otou de yon vizyon komin pou pouse pèp lan monte. Nou pa kapab fòme yon kowalisyon otou de yon vizyon komin pou pouse peyi an pi devan, sòti pèp lan nan mizè. Nou kapab wè ke peyi an, pa egzanp, chaje a ti boutik, chaje machann, gen plen madan sara. Nou wè sa klèman. Men, nou prèske pa genyen yon gwos koperativ oubyen yon gwo chèn de komès nasyonal. Nou pa gen sa. Nou pa gen endistri. Veritab pwoblèm ke li ye. Sa, nou kapab konprann ke koperativ ak asosyasyon mande transparans avèk konfyans mityèl. Sa, nou pa fò nan sa yo. Nou pa fò nan sa yo menm. Nou mèt chèche l anwo, chèche l anba, chèche l adwat agoch, ou p ap jwenn li. Konfyans lan, nou pa gen sa. Nou menm Ayisyen, nou toujou pè pou si nou gen yon asosye an biznis, pou asosye sa a pa pase sou nou, pa fè move kout gidon sou nou, e pase devan nou, kite nou dèyè. Nou toujou pè sa. Rezilta, se ke nou rete nan yon ekonomi de sibzistans. Pèsonn pa vle kole zepòl ak lòt pou fè yon bagay a grand echèl ki te kapab bon pou peyi an, wi, bon pou pèp la. M ap raple nou ke si endividyalis, il fut un temps, au temps de la dictature, par exemple, se te yon boukliye, jodi an, endividyalism nan, li vin yon tonbo pou pèp la, li vin yon tonbo pou inisyativ. Nou pa ka espere wè peyi Dayiti chanje epi pou nou kontinye avèk menm lespri koridò sa a, kote ke chak koukouwouj pral klere pou je l. Peyi an p ap fè yon pa, nou p ap avanse. Fòk nou konprann ke se vizyon kolektiv k ap ka arive a chanjman pou peyi an. Se enpòtan pou nou sezi sa. Lè biznis yon vwazen w ap byen mache, se pou w pa wè sa kòm yon menas. Lè biznis yon fanmi w, nou pa dwe, lè biznis yon fanmi w ap fonksyone byen, nou pa dwe wè sa kòm yon rabesman pou nou. Se pa rabese l ap rabese w. Se avanse kolektivman ke n ap avanse. Se yon gen kolektif ke li ye. Fò w kapab menm ankouraje reyisit sa yo. Li enpòtan pou nou refòmate lespri nou pou Ayiti kapab chanje. Pa gen pase pa bwa, travay lan dwe kòmanse pa nou menm, à l'intérieur de nous-mêmes, pou Ayiti kapab genyen yon lòt vizaj. Se sa l ye.